Hello guys, sa k ap fèt, se zanmi nou Charles ki rantre lakay nou jodi a avèk yon nouvo videyo. Avan m kòmanse videyo a, kite m pran yon ti tan m di mèsi a chak moun ki gentan abòne avèk chanèl la. Ou menm ki toujou pran ti tan pou like, pou kòmante, pou pataje. E ou menm ki ta tonbe sou chanèl sa pou la premyè fwa ki poko abòne, m ap mande w tanpri pa ale san pa abòne pandan w ap peze ti bouton wouj ki make subscribe oubyen s'abonner, epi pa bliye aktive ti klòch notifikasyon an, Etre l sou pèsonalize, mete l sou tout. Se sèl fason ou kapab rete konekte ansanm avèk chanèl la. Rezon k fè m la apremidi a, se yon repons mwen vin bay yon jèn ayisyen k ap viv Chili. Misye ap rakonte nan yon bout videyo li fè l lage sou rezo sosyo. Misye ap rakonte ke li fèk rive Chili, li apèn gon mwa Chili, sa l wè l pa sa pale, pou jan Ayisyen ap mal viv nan Chili, epi tou, misye ap rakonte kote ke, e li pa wè yon serye Chili ki pi enpòtan pase sa. Ebyen, aprè midi a m vin bay misye yon repons. M pa vin joure avè l e m pa vin fè bif a misye tou. E m pa vin joure l, ou konprann? M jis vin ba l yon repons de tout sa l ap di yo. Men, avan m kòmanse, mwen vle fè w tande deklarasyon jèn ayisyen sa ki t ap pale nan Chili e misye di li apèn gon mwa depi l rive Chili epi sa l te panse a e pa sa e anplis li pa wè serye k Chili blablabla e m ap fè w tande sitwayen an ki t ap pale. Li di 2 mo, sitou avèk zanmi m yo k ap viv Ayiti e konsènan de Chili. Mwen menm, m pa wè sa yon moun ap defann nan Chili non. An verite m pa wè l. M pa wè l. Paske Chili se yon peyi ki gen yon ekip etranje ki vin aprè 1900. Fon ti kanpe la rasta. E lè w di konsa w pa wè anyen moun ap defann Chili a, e bagay sa a ou poko ka di l. Premyeman ou apèn antre Chili, ou apèn gen yon mwa. M pa konn si w ap pale pa emosyon w ap pale oubyen ou te panse pati a, depi w pati pwoblèm ou rezoud. Oubyen ou te panse depi w pati, depi w rive kote w ap rive a, depi w kite Ayiti mizè fini pou ou. Oubyen fason w ap pale a ou panse ke nenpòt kote w rive depi w te kite Ayiti, lanmò fini, pa gen lanmò ankò. Pwoblèm fini pou ou. Ou te panse depi w pati kote w rive a, w annik gade atè, ranmase oubyen w sou kon pye bwa pou pran lajan voye Ayiti. Fason w ap pale a, e m vle di w konsa ke Ou fèk rive nan peyi a ou poko ka konnen si pa gen anyen k serye nan chili. Paske ou apèn gon mwa. Mande moun ki gen tan chili yo pou wè si yo pa fè siksè nan peyi yo. Eske lè yo bezwen 2 goude yo pa voye l lakay yo? Eske lè Eske yo pa voye achte yon anplasman? Eske yo pa moute 2 grenn blòk li met se tòl yo voye sou li? Eske yo pa fè pwofi ke lè yo te lakay yo? Mande moun ki nan peyi a avan ou. Pandan ou menm ou fèk rive, ou gon mwa, wa tyenke, ou pa renk serye nan chili a. Ann kontinye tande rasta kap pale. Ki gon ekip etranje ki vin aprè 1950 ladan l genyen kèk grenn ki vini an 1945 ki vini ki vin etabli nan tè a e se yo k ap kòmande tè a. Kidonk moun ki pwòp mèt tè a, yo mete yo deyò, alò yo pa fin mete yo deyò nèt, yo la, men se pa yo ki nan gouvènman, se pa yo k nan anyen. Epi kounye a y ap gouvène tè a. Epi menm yo menm, kòm yo di y ap fè peyi, epi yo siyen kontra pou nou antre nan peyi a, pou peyi a, pou Chili kapab pran yon degre o nivo G20, pou yo ka mete l nan yon ti jan o nivo nan peyi ki gen mwayen, epi kounye a yo rive, yo trete nou tankou bèt, tankou kochon. Lè m rive isi mwen menm nan. Fon ti kanpe la ankò rasta. E m panse ke lè w rive nan yon peyi gen bagay ki pa pou ou. Ou konprann gen bagay ki pa pou ou paske ou pati se lavi w al chache e se mizè w al bat. Si lakay ou te bon e lakay ou t ap rete. Afè bagay ke e yon pakèt etranje ki antre yo mete moun deyò se pa yo k ap gouvène bla bagay konsa pa sou kont ou. Lè ou rele ayisyen ou se ta Ayiti drapo se ble e wouj li ye ou pa gen drapo chilyen. Bagay konsa pa konsène w, ou sèlman antre chili w al sove lavi w. Ou sèlman al chili w al bat dlo pou fè bè pou ka okipe dèyè paske lakay pa bon. Bagay konsa pa konsène w, bagay chilyen se pa yo k ap kòmande, yon gwoup moun vini blabla bagay sa yo pa konsène w, ou sèlman ale pou sove lavi w. M vle, m vle, m vle pou w aprann ke kote w ale a, ou kite Ayiti kote w ale chili a, nenpòt jan sa ye, L ap toujou mye ke lakay. L ap toujou pi bon ke lakay. M vle fè w konnen ke bagay moun pa konsène w. M vin la Amerika mwen menm se pa e pa dosye Amerika m vin kontwole. M vin la, m vin mete jou travay mwen a blan, 8 èdtan, 40 dola m, 50 dola m lonje l ban mwen. Epi m jere lakay mwen, m jere tèt mwen, m jere peyi m. Se sa m vin chache, m vin chache lavi. M pa, si m te yon politisyen, m t ap vin gade eta peyi m, m ta ret lakay mwen. M ta pale de peyi m. Bagay konsa pa konsène w rasta. Afè bay moun k ap dirije yo, se pa moun ki moun peyi a, se yon pakèt etranje ki sot lòt kote. Ou pa chilyen. Bagay sa pa konsène w. Ou sèlman al Chili pou al bat mizè, pou al bat dlo pou fè bè. Ou pa ka rete nan peyi moun yo, w ap oblije ale. Ok? E sa sèlman m t ap di w. Ann kontinye tande rasta k ap pale. Lè m rive isi mwen menm nan peyi k rele Chili a, gon gè sosyal k ap fèt ant etranje k ap antre e ant etranje k te la k pa vle sa k ap vini vini. Mwen menm sa m wè Ayisyen ap sibi nan Chili mwen menm se bagay bèt sibi. Ou gen dwa pa, e pa w gen dwa, majorite Ayisyen k mouri isi yo pa konn nan kont a moun. W ap pase semèn nan la yon Ayisyen ap pase jis yo pa vle wè l yo ba l 4 bal. Epi lapolis, nouvèl di se yon Ayisyen k ap pase, yon manifestan tire malchans pou li bal la pran l. Men 4 bal pa gen. Fon ti kanpe la rasta, gen bagay ou pa konnen. Ou fèk sot Ayiti ou apèn gon mwa deyò. Ou apèn gon mwa depi ou sot Ayiti, gen bagay ou konnen plis pase yon moun ki gen 10 an deyò. Sa vle di, yon Ayisyen k ap pase li pran 4 bal. Yo di se yon manifestasyon e ki t ap pase li pran 4 bal. Ok, sa ka rive. Men e nou menm nan peyi nou? Ki kantite nou menm k al bat dlo pou n fè bè, n al anba lavil, ti panye mango nou sou tèt nou, bwèt kann nou devan nou, nou pran bal. Lakay nou nan peyi nou. Ou fache paske yon Ayisyen ap pase Chili l pran bal. Ki pa menm nan peyi l. Se pa yon fè nòmal. M pa di Ayisyen dwe pran bal paske li pa moun peyi a. Non e pa sa m di. Men e lakay nou nou menm. Pwòp peyi pa nou. Yo kenbe nou, yo rache nou, yo boule nou. Yo fann kè nou. W ap swiv la dènyeman, yon ti, 2 timoun ki sot danse, epi yo kenbe yo, yo disparèt yo. Lè yo resi vin jwenn yo, yo pa gen zye, yo pa gen lang, yo pa gen kè, yo pa gen bounda, yo pa gen tèt, yo pa gen pye. Yo pa gen zong, yo pa gen anyen. Yo boule yo. Kisa w ap di nan sa? Ou pa ka fè konparezon sa yo. Si se pou konparezon sa yo, kòmsi ou ta vle konpare Chili avèk Ayiti, gade, m pa konprann nan ki sans ou vle konpare Ayiti avèk Chili. Nan nenpòt kondisyon ou ta vle mete 2 peyi sa yo se pa menm bagay. Se pa menm bagay. Ap gon gran diferan. Ap gon gran diferan. Gen bagay ou pa konnen. Sa vle di, m ka konprann w ap pale a emosyon e ou te panse e ou t ap pati, ou t ap pral Chili epi lè w rive ou t ap annik sou kon pye bwa, epi lè w rive ou panse lamann t ap tonbe pou ou, lè w rive se pa sa w jwenn. Kounye a w oblije ap fè videyo Voye bay Ayisyen Ayiti wap di yo ou pa byen pase se pa konsa bagay la ye. Men map fè w konnen ke gon bagay ou pa konnen. Ayisyen sa yo wap fè video voye bay Ayiti a, wap di yo pa gen anyen ki serye nan Chili a. Moun sa yo, yo ta renmen bo kote w. Pandan wap voye mesaj la ale a, epi ou menm wap pale wap di Chili sesi, Chili sela, yo ta renmen bo kote w la ou menm. Gon bagay ou pa konnen paske Ayiti pi mal. Ann kontinye tande rès la. Pa gen malchans ladann non. 4 bal yo bay nèg la, la yo bay li yon jan. Yo mete w deyò nan kay jan w vle. Moun bat ou jan yo vle, gade w gade w rete yon Ayisyen disparèt, ou pa konn si e pran yo pran l y al retire kè l. Kidonk mwen menm sa m wè Ayisyen ap pase la epi dè pafwa m wè kit. Fon ti kanpe ankò rasta. E nou menm nan peyi nou? E sa m sot fèk di w talè a la. E nou menm nan peyi nou, èske nou gon vi? Èske dwa imen respekte? Èske dwa moun respekte an Ayiti? Èske yon moun ou jwenn jistis lè w gon, lè kèk moun atake w oubyen lè w gon pwoblèm? Èske ou ka al rele yon jij depè pou di men tèl bagay ki rive w? Èske w ap jwenn jistis nan peyi pa w, ou lakay ou anba drapo w? Rasta m pa vle w bay tèt ou manti. Pwoblèm ou an m wè l. Pwoblèm ou an e pa sèl ou menm ki genyen l. Pètèt ou menm ou kite emosyon an pote w ale nèt. Epi ou pran rezo sosyo pou w tonbe pale. Se pa sèl ou menm ki pati, ki te panse lè ou rive lòt bò ou ta pral sou kon pye bwa. Mwen menm m pap ba w manti lè m vin Amerika m etone. Lè m rive Amerika m te manke tounen Ayiti. Si m pa t panse Ayiti te pi mal, m t ap moute yon avyon m tounen nan peyi m. Paske lè m rive m wè o! Se la k gen mizè. Se la k gen mizè. Ayiti pi fasil. Ou ka jwenn yon pwochen lonje yon pen ba ou, lonje yon bout kann ba ou pandan l ap manje li kase yon moso li ba ou. Isit pa gen bagay konsa. Isit Amerika se sov ki pe. Tout moun swe. Lè m rive la, m wè gade se chyen manje chyen li ye. M di e, m te anvi tounen nan peyi m, men lè m kalkile, m di e, lakay pi mal. Enhen, lakay pi mal. Se sa k fè, m oblije teke fren m, epi m pran bal mwen ofon, epi avèk letan, tout bagay ka chanje. Men pa pou di w britsoukou, epi w rive pou gen kay, pou gen machin, pou gen sesi, pou gen sela. Rasa w moute sou resif, m p ap ba w manti. Men se pa sèl ou menm, fò m di w sa byen. Men ou menm ou gen dwa pa ka jere sa. Ou pote boure, ou lage l sou rezo sosyo. Men se tout moun ki jwenn menm pwoblèm sa ansanm avè w. E pa sèl Chili non. Li Lafrans tou wi. Li Kanada, Lamerika tou wi. Li Brezil tou, tout kote wi. Chak peyi yon moun fèk rive, ou etone wi. Ou sezi, ou di o, e konsa li ye? Enben rasta mete w sou men w, ok? Mete w sou men w, paske se tout kote l konsa. Ann kontinye tande rasta k ap pale. Sa mwen Ayisyen. Fuck man! Sa mwen Ayisyen ap pase la epi dè pafwa mwen wè kèk nèg ap moute sou Facebook bann sanwont pou y ap di y ap byen pase nan Chili. Ki byen pase posib? Ki byen pase ki genyen? M te gon foto m fè m te chita sou twalèt ijyenik m di m ap byen pase Chili. Genlè e sou twalèt ijyenik y ap kaka y ap byen pase. Mwen m pa wè ki byen pase non. Konbyen tè n voye achte a? De tout fason, Rasta, yon Ayisyen k ap viv Chili, li ka frape lestomak li di wi, l ap byen pase nan nenpòt kondisyon an. M pa bezwen konnen si l ap bat fredi, si se tè l ap raboure pou l fè kòb, si se nenpòt jan. Yon ayisyen rive chili ou gentan rive e peyi a yo resevwa w nan peyi a ou baw kat travay pou travay ou ka frape lestomak ou di wi wap byen pase ke yon nèg ki ayiti ou mèt dil fò nan nenpòt nan nenpòt kondisyon m pa bezwen konnen premyeman nèg la rive ayiti nèg la sot ayiti lal chili lèl rive Li granmoun. Lè w t Ayiti ou pa t granmoun, ou gen 70 an, ou gen 40 an, ou gen 50 an, ou pa, ou stil timoun, ou stil bebe. Se nòmal, lè nèg la rive Chili, li wè l kounye a l otonòm, li endepandan, li ka fè sa l vle, li ka di, li ka di l ap byen pase. Ou menm ou gen dwa pa konprann sa. Men pi devan ou gen pou konprann li, kòm ou fèk rive nan peyi a, sa apèn yon mwa ou genyen. Ann kontinye tande rès la. Ayiti. Moun dyaspora pati m wè l voye achte tè, li voye achte 2, 3, 4 machin, kay manman l ap konstwi. M pa fout wè ki byen nou fout byen konsa non nan. Se sa m di la wi, se sa m fèk di w la wi. Emosyon! Ou te panse lè w te rive Chili se menm jan tout lòt gran peyi? Epi depi w te voye ou t ap jwenn machin, ou t ap jwenn kay, ou t ap jwenn oto, ou t ap jwenn sesi, ou t ap jwenn selòt bò, epi voye fè Ayiti epi pou tout moun wè w nan peyi etranje. M ap fè w konnen byen, pandan w di moun yo Chili yo, yo pa nan peyi etranje, yo pa ka achte tè, yo pa ka achte machin nan, yo pa ka achte kay la. M ap fè w konnen tou, menm yon moun ki Amerika, ki Kanada, k Lafrans, ki nan lòt gran peyi yo, lè w tande yo resi reyisi se avèk letan. Yo pa annik rive nan peyi a konsa, epi w tande wi, valè moun ki gen 10 an, 15 an deyò pa gon poul malozye an Ayiti. Valè moun ki nan peyi etranje, gen ladan yo se vle yo pa vle fè kay Ayiti, paske yo di yo gen anpil nèg m konnen, yo di zafè Ayiti, paske yo pa nan bagay Ayiti a, men gen moun mwen konnen se kapab yo pa kapab menm. Yo pa ka bat yo kann Ayiti, yo pa kapab. Sa yo fè a se la l tou rete. Se pa sèlman kote w ye a non Chili. Se sa fè m di w w ap pale a emosyon ou pase. Depi w pati ou t ap jwenn yon pakèt bagay. Ou t ap annik tou bon. Non bagay yo pa fèt konsa rasta. Se tout kote l konsa. M ta swete ke ti grenn videyo sa m ap fè a l rive sou ou pou w ka konprann ke menm mwen menm ki America la m gen mizè m ap pase. Se mwen k pa vle pale. Gen moun ki nan gran peyi se pale yo pa vle pale. Yo te ka fè menm jan avè w. Moute sou rezo sosyo pou yo di men sa men sa pa Sa pa rive pyès moun di men sa map pase men pwoblèm se mwen k met tèt mwen la. Dayè m pati avèk tout objektif mwen, m gentan konnen lakay pa bon. E m paka tounen lakay. Si m tounen map mouri. Nenpòt sa m jwenn m oblije prann. Men se pa konnen m konnen kote m ye a e bon l bon non. Men wap pale a sa fason wap pale a m pap baw manti e li pa fin twò bon. Ou konprann sa m di w la? M pa vin fè bif avè w men m vin rakonte w ke m vin voye yon ti mesay ba ou, yon repons ba ou pou m fè w konnen ke pou w aranje w nan sa wap di yo. E m konnen pi devan! Pi devan, pi devan, lè w fin voye bout videyo sa, apre ou pral reflechi, si w gen konsyans toujou. Si konsyans ou ankò vivan, ou pral reflechi w ap wè tout sa w di yo pa t gen dwa di yo. Paske w soti pou bezwen. Ou pati paske lakay pa bon. Ou pati paske lakay ap rache moun. Ou pati paske lakay pa gon gouvènman. Ou pati paske lakay ou pa gon dirijan. Ou pati, ou te vote yon prezidan paske pou te pote yon chanjman pou ou antanke jèn, sa l vin met ba ou se koripsyon. Se vòlè, se gang, se nèg a zam li met ba ou. Kounye a sa w fè, ou oblije lage kò w deyò, ou met kò w deyò lè w rive Chili. Nenpòt sa w jwenn nan oblije pran bal ou ofon. Paske lakay pa bon. Gade yon prezidan w vote pou l pote yon chanjman pou ou, gade ki, gade ki lwa l mete li menm. Li mete 2 gason gen dwa marye, 2 fi gen dwa marye, pitit ou gen 15 an lòt vakabon gen dwa kenbe li anfrajele l, sesi se lòt bò, ou gen dwa kouche a bèt, ou gen dwa sesi ou gen dwa sela. Men moun ou vote pou l pote yon chanjman pou ou, èske w ap jwenn sa Chili? Ou p ap jwenn li Chili. Se 2 peyi diferan, totalman diferan. Pa janm repete sa w di a ankò, afè w di konsa, ou pa wè anyen k serye nan Chili a. Se paske w fèk rive. Pi devan! Ou gen pou temwaye. Ou gen pou temwaye avèk letan, poze son rasta. Ok, ann kontinye. Ou kwè ki byen nou fout byen konsa nou nan chili. M pap di n betiz non, men m kite rès la. Men mwen menm sèl sa map di se kanibal ki pou viv chili. Paske se yon peyi yo pa respekte w, ou peye kay yo mete w deyò jan yo vle, yo fè tout moun li. Pa gen moun yo pa ka fè. Gen ayisyen ki di yo pa fè. Pa gen moun yo pa ka fè. Y ap fè tout moun li. Paske isi a. Fon ti kanpe ankò rasta. Nan peyi pa w yo pi pa respekte w. Met sa nan tèt ou. Lakay ou, anba drapo w, ou fèt la, ou leve la, ou grandi la, ou pale lang peyi a. Ou pi pa gen respè. Ou nan peyi w ap mache konsa nèg ap gade w, li chwazi kenbe w, li rache w, li boule w, li mete w sou pil fatra, li simen gazolin, pa gon moun k ap di anyen. Ki diferans ki genyen antre Chili avèk Ayiti? Gon gran diferan, pa gon moun, ou pa ka pase konsa Chili pou nèg la nik gade w konsa pou l annik kenbe w. Pou l annik rache w pou l boule w, manti! Manti! M ap di w manti, lakay ou pi fasil pou w ap mache konsa pou nèg la kenbe w. Oubyen li gen dwa fè sizè, katrè, senkè aprèmidi, l antre lakay ou, l pran w li mete w deyò, l rache w. San esplikasyon. Pa gon jij de pè, pa gon lapolis, pa gon anyen! Pyès moun k ap vin mande poukisa. Sa yo fò la yo fò li nèt. Kantite nan nou ti jèn k ap mouri, k ap pase an Ayiti trè mal. Ki jistis nou genyen? Kiyès ki pale de sa? Valè jounalis nou genyen k ap tonbe nan peyi nou, y ap rache, y ap boule. Valè polisye k ap tonbe. Valè moun enpòtan k ap tonbe anndan peyi a. Ayiti lakay yo. Èske se etranje k ap fè sa? Non! Fason w ap pale a l pa bon. Fason w pale a la rasta, m pa pral kouri di w konsa wi yow, e bagay non, men fason w ap pale a la, fason lè w fin pale konsa, ou ta sipoze pran yon avyon tounen Ayiti. Jan w ap pale a la. Paske fason w pale a la se kòmsi, e Chili pa bon menm, Ayiti pi bon. Se kòmsi, m wè lè w fin pale la genlè, se avyon w pral pran pou tounen Ayiti paske w ap kite kaka peyi sa. Ou trete peyi a kaka, ou trete l pa bon, ou trete l malpwòpte. E tandiske w stil ladan l. E m pap ba w manti ou pa ka tounen Ayiti. Ou pa prale! Depi w ale w ap mouri. Ou pa prale. Sa se konsèy mwen sa pou ou tou. M pa t ap janm swete pou w tounen Ayiti. Paske m konnen Ayiti pa bon. Men rete la kote w ye a. Pito w mouri Ayiti. Pito w mouri Chili ke w mouri Ayiti. Pi devan m ap rakonte w poukisa. Ann kontinye. La, yo pa respekte w. E lapolis ka vini l fout ou deyò, yo mete w nan kay lapolis pap vin pou ou. Ou pèdi yon kòb ou pèdi l, yo pa gen okenn anyen demach yo pral fè ankèt se pouswiv pou ou. Mwen menm se konsa m wè Chili a, se yon pakèt moun nou vwayaje, men nou vwayaje jis pou vwayaje. Mwen menm se konsa m fout wè malpwòpte peyi a. Mwen menm m bay tout zanmi m verite, mwen menm nou konnen m pa konn nan kaka, pral di moun m ap byen pase. M pa janm nan fè djòl a moun, m pa janm nan kaka. M gon machin, m pa pral mete l sou Facebook m di m gon machin. M pa bagay, m gon moto m pa pral nan mete l sou Facebook. Dayè m pa gon mèd mèd Chili. Ni m pa bezwen gon mèd tou. Pase se yon peyi menm lè w ta gon motosiklèt w ap leve demen maten ou jwenn yo boule l. E y ap boule l pa. Ok. E la m te vle rive avè w. Se yon peyi ou mèt gon motosiklèt demen maten w ap leve ou jwenn li boule. Kantite nou menm lakay nou, kantite magazen moun gen nan peyi a, dyaspora sot lòt kote l al envesti Ayiti yo pran l yo boule l. Konbyen machin, konbyen gwo bis, bèl bis, bèl machin ki boule an Ayiti? Konbyen bèl magazen, tout lajan, valè bagay moun boule an Ayiti pou moun. Valè bagay nou pèdi nou menm, lakay nou nan teritwa pa nou, nan peyi nou. Si se pou sa, rasta ou pa menm bezwen pale. E kòmsi lakay ou bon, e kòmsi ou menm ou tap viv Ayiti se anba dlo ou tap viv. Se kòmsi ou menm ou tap viv Ayiti, se dan lespas ou tap viv. Se extraterès ou ye. Se kòmsi ou pat janm konn sa k tap pase. Se kòmsi kote ou te a se te raje, ou pat gon televizyon menm, oubyen ou pat gon radyo pou te fè nouvèl sa kap pase nan peyi Dayiti. Fason wap pale a la, o wi, ou gen dwa leve, ou gon motosiklèt demen maten ou yo prann yo boule. E Ayiti? Lakay ou, nan peyi ou, pwòp peyi ou. M ta renmen konnen poukisa ou pati. Chak moun pati pou yon rezon. Ou kite peyi Dayiti pou yon rezon. Mwen menm mwen kite l pou tout bagay. Si m pa t kite l m t ap mouri. M kite l pou tout bagay nèt ou konnen an ki pa bon. Mizè, grangou, soufrans. Gade, m gen 2 pwèt m jenn gason toujou. Menm lè laj ap antre, men m gen granmoun granmoun toujou. Po m poko fè pli. M ka travay. M vin konn sa k rele travay nan peyi etranje, m pa janm travay nan peyi m. M pa janm travay nan peyi m, se nan peyi etranje m vin konn sa k rele travay. Men kòman ou ta vle fè konnen lè yon nèg rive Chili pou l pa frape lestomak li, pou l pa di wi l ap byen pase. Tandiske l pa t janm travay lakay li. Kounye a la l granmoun. Kounye a la l ka fouye men nan pòch li. Chak li fouye men nan pòch li, l ap santi li gon bagay k ap brase, se kòb li ye. Ayiti, pòch ou 4 pòch ou lanvè. Ou pa janm travay nan vi w. Kounye a w atyenke, w ap pale, fason w ap pale a la se kòmsi Ayiti pi bon ke Chili. Ou pa dwe pale konsa rasta. Pi devan, ou gen pou wè w fè gwo erè nan vi w. Ann kontinye. E y ap boule l paske se etranje w yo fèk vini yo pa ta renmen w gon merd. On peyi tout chilyen pa vle wè w alò lè yo di tout chilyen an nouvo moun ki vin nan peyi a an 1950 yo youn pa vle wè w. Alò se sa mwen menm m ap sibi nan peyi malpwòpte sa. Se yon peyi mwen menm m la, m wè m la men m pa konn a ki rezon m la. E m pa gen anyen ki enterese m nan. Pa bay tèt ou manti rasta. Rezon k fè w chili a w konnen l. Ou gen dwa pa vle pale. Ou gen dwa pa vle repete, ou gen dwa vle blèm Chili. Ou gen dwa vle blaze Chili, mwen menm e pa paske m ap pran pou Chili a non. Okontrè menm lè m ta pran pou Chili. Okontrè mwen si m Chili m viv pi byen ke lè m nan peyi m. M gen dwa, m gen dwa, m gen tout rezon pou m ta pran pou Chili wi. Men, pa bay tèt ou manti, m pa vle w bay tèt ou manti rasta. Rezon k fè w Chili a ou konnen l. Ou gen dwa pa vle pale l. Paske nou menm Ayisyen, nou gen pwoblèm a sa k rele verite. Yo manje verite sou nou, yo pa ba nou. E verite a, li ekri ak gran V. Ke w vle ke w pa vle verite rete verite. Ou pa vle di moun poukisa w pati, ou pa vle di moun ki soufrans ou t ap andire nan peyi w ki fè w pati, men pa di konsa ke ou pa konn rezon k fè w Chili a. Ou byen konnen l. Si w pa t konn rezon k fè w Chili a, ou t ap moute yon avyon tounen, ou tounen Ayiti. E m garanti w pa ka tounen Ayiti. E pa paske m di w te vòlè Ayiti, ou te fè yon bagay ki zak, ou te fè yon bagay mal non. Non, e pa sa m ye. Ou pa ka tounen an se paske lè w vin chonje ki mizè, ki soufrans ou t ap andire Ayiti, w ap wè Ayiti pi mal ke Chili. Rasta, pa jwe a bagay yo. Fò pa jwe. Ok, sa sèlman m di w, fò pa jwe. Ann kontinye. Lezòm la. E m pa gen anyen ki enterese m nan malpwòpte peyi sa. Ou konprann m pa gen anyen k fout enterese m. Pase lafwa dènyè te gen yon manifestasyon y ap boule, tout moun ki t ap boule yo, yo di boule bagay etranje yo. Alò nan yon peyi konsa m pral bagay mwen? Nan yon peyi konsa. Tande sa yo di wi. Te gon manifestasyon avan yè, yo di konsa boule tout bagay etranje yo. E nan yon peyi konsa kòman ou t ap fè viv ladan l? E Ayiti ou nan peyi w? Ou lakay ou? Manifestasyon ap fèt, li pa boule bagay etranje, se bagay paw la menm li boule. Pwòp ayisyen parèj ou a. Li rayi w paske l wè w posede, li wè w gon bagay li pa genyen, epi l tann kou gon manifestasyon premye kote l ale se la. Li boule l, li kraze l, li rache, li sesi, li sela. Epi jodi a gade w ap di konsa, men chilyen an te di konsa, lè gon manifestasyon, boule bagay etranje. E ou menm lakay ou? Al anba lavil la pou wè pa gon magazen k kanpe. Tout magazen rale moute al Petyonvil. Se pou milat yo te ye. E depi lè milat yo moute a, èske gon ayisyen nan nou menm ti tèt grenn ki mete yon magazen kanpe anba a? Nou pa kapab. Menm lè n te gon ti kòb, nou sere l anba tè, nou manje l avèk, nou manje l ti kal pa ti kal paske nou pa ka fè biznis. Peyi a pa pèmèt moun fè biznis. Nenpòt ti kraze brize k gen se ladann yo prale. Kou nò a tyenke, chilyen an di konsa ke, e. Boule tout bagay etranje yo. E nou menm lakay nou. Gen ayisyen m konnen ki elas ki pati kal sendomeng. Biznis yo kraze yo boule. Moun yo vin santi yo pa kapab ankò. E pa tout moun ki pati kal chache mizè non. Gen moun ki pati ak boul kòb nan men yo. Paske yo pa ka viv nan peyi al viv lòt kote wi. E lè yo rive lòt kote a e pa bon. E bon pi bon vi k gen pase sa. Men yo oblije paske lakay pi mal. E sa w pa vle konnen an. Nan tout sa w ap di la yo, m pa ko janm tande w di ke Ayiti pi mal. E sa m ta renmen pou di nan videyo a, ou pap di l, fò konsyans ou ta la toujou pou ta di yon mo konsa. Ou pa gen dirijan nan yon peyi, ou pa gen lekòl, lekòl abandone, pa gen lopital, pa gen dlo, pa gen, pa gen, pa gen lekòl, pa gen lopital, moun ap mache sou fatra, moun ap mache sou labou. Moun kenbe moun, moun rache moun, moun boule moun, moun boukannen moun, moun fè sa yo vle a moun, moun fè barikad moun. Yo kenbe moun nan yo rachel ti kal pa ti kal epi yo metel nan lari a yo bare lari a. Epi jodi a ou rive chili ou apèn gon mwa pou fè konnen ke ou pa nan tenten peyi sa wap viv la la, pi devan wap konprann rasta. M ta swete ke ou pa tounen Ayiti. Men apre 5 6 mwa wap konprann, wap wè siksè peyi a. Enhen, ou gen pou wèl wi. Wap wèl. Ann kontinye tande rasta. Wi, yon peyi konsa, m pral vin moutre ke map byen pase, koulangèt manman kalanbè yo bay pou chili a. E sèl sa m gen pou m di, m pa kwè m gen pou m di anyen. M nève paske mwen menm, m bouke chak tan y ap touye yon grenn Ayisyen e m deja nan yon peyi, m gen 3 zan m ap. W ap joure manman chili, e ou pa wè sa w ap regle, blablabla. E m garanti w m ap di w sa ankò. Apre videyo sa fason w pale la w ta sipoze moute yon avyon w tounen Ayiti. E m p ap konseye w tounen. M p ap konseye w tounen. Mwen menm pou tèt pa m, m p ap kouri tounen konsa. M p ap janm di w tounen. E m konnen si w tounen kisa w pral pran. Kisa k pral pase w. Ayiti pi mal! Pi mal! Pi mal ke chili kote w ap pale a la. Rasta, m konnen w ap pale a emosyon. M konnen sa w ap di yo, se pa sèl ou menm ki jwenn a pwoblèm sa yo. Se pa sèl ou menm ki anfwonte pwoblèm sa yo. Tout moun k ap pati yo, se pa ou menm sèlman lè yo rive ki twonpe k moute sou resif. E sou resif ou moute la ki fè w ap pale konsa. Ou panse a rive w chili, rive w rive w t ap jwenn byen ap tann ou. Ou panse rive w te rive, ou panse rive w te rive. Nan on mwa ou gen chili a, ou tap gentan voye achte 2 tè 3 tè anba, e sòl kay ou te gentan ap moute la, epi ou te gentan gen 3 4 machin kanpe anba. Okenn peyi o mond li pa konsa. Okenn peyi o mond. Swadizan kote m ye a ki se latè pwomiz, ki se kay Toto Sam, Amerika, gen moun ki la gen 10 an 15 an la ki pa gon sòl kay an Ayiti kanpe. Gen moun ki pa gon poul maloze an Ayiti. Pandan ou menm w ap pale, ou fèk rive Chili apèn yon mwa, w ap di tenten peyi sa pa bon, l pa sesi, l pa disi, pa dat. Rasta kontwole w, ok? Kontwole w. M deja nan yon peyi, m gen 3 zan m ap travay, se jis travay pou peye kay. Li di lè bagay sa ap pase, se pou m di wi m fout bouke, m pa gen okenn Ayisyen m pral bay pot tò, paske bagay sa yo k ap pase a, l ap rive m, l ap rive yon lòt, l ap rive nou fout tout. Ou konprann? M pa gen Ayisyen m pral bay pot tò. Ou malad, yo moute sou entènèt yo di Ayisyen an gen kowona. Ou gen lè, sa yo rele zona yo moute sou radyo, di w Ayisyen an televizyon, men Ayisyen gen kowona. M pa janm wè yon Chilyen gen lèp la, zona pou yo di Chilyen an genyen. Ou konprann? Kidonk se yon lit antre nouvo etranje k vin isi nan tè a an 1950 k ap kòmande tè a avèk etranje k fèk ap vin kounye a. Mwen menm, m eksplike tout zanmi m swa k ap viv Ayiti ki sa k Chili a. Ou konprann, ou abiye, ou manje, ou bwè, ou peye kay, anyen ankò. On mèd m pa wè k genyen. On mèrd. Fon ti kanpe la, m te vle w te rive la. Ou rakonte tout zanmi w ki an Ayiti, pa gon mèd nan Chili, se sèlman ou abiye, ou manje, ou peye kay. Tande wi, tande valè pwofi ou ka fè anndan Chili. Tande valè ki bagay ou ka fè pandan w Chili. Ou ka abiye, ou ka manje, ou ka peye kay. Gon bagay ou pa di, ou ka voye 2 gouden nan peyi w tou. E avèk letan, pou kay la w ap plenyen avèk machin ou pa genyen, avèk tè ou poko ka achte a. Avèk letan, ou ka achte. Ni kay, ni tè, ni machin. Avèk letan. Fò w poze w, fò w pran san w rasta. Tande ki valè bagay ou ka fè pandan w rive Chili, pandan w ap di Chili pa bon, ou ka manje. Lòt Ayiti ou pa ka manje rasta. M pa vle bay tèt ou manti. Lè m di w pa ka manje a, ou menm ou gen dwa di moun wi, lè m te sot Ayiti m sot nan gran fanmi. Mwen menm lè m te nan peyi m pa t janm ka manje. M leve konsa m dòmi konsa. M fè 40 an Ayiti, 40 an m pa janm travay nan vi m. Tande ki valè pwofi ou ka fè ou menm. Kounye a ou ka manje, kounye a ou ka peye bil, kounye a ou granmoun, ou granmoun kounye a paske ou ka peye bil. Lè w t Ayiti ou nan peyi w, ou granmoun ou lakay ou, w ap dòmi nan lari. Ou pa ka gon chanm kay. Nan peyi w ou ye. Ou lakay ou, ou pa gon ti moso tè, ou pa gon vye kay tach, ou pa gen ou stil nan lari. Ou pa ka manje nan peyi w, pitit ou la l pa ka al lekòl, pa gen lopital nan peyi, pa gen dlo, e m garanti w kounye a rasta kote w ye a la, si pitit ou ta vin jwenn ou l pral lekòl demen si Dye vle. L ap annik rive Chili jodi, demen l al lekòl. Pa bay tèt ou manti. Li pral lekòl. Kounye a gade valè ki bagay ou ka fè anndan Chili a, pandan w ap di Chili, ou pa wè sa k pase ladan l, ou pa wè Chili a ou menm, ou pa wè kisa ki enterese w nan Chili a. E tandiske w p ap janm moute yon avyon pou w desann Ayiti. Ou p ap retounen. Gade valè ki bagay ou ka fè nan Chili. E m pa vle w bay tèt ou manti. Pandan w ap voye moutre zanmi w yo, yon videyo w ap fè pandan w ap mal pase, bagay yo pa bon pou ou, e blablabla. Men, pa bliye, moun sa yo, w ap pale avè yo Ayiti a, yo ta renmen bò kote w ye a. M garanti w, pa gon zanmi w ap pale la, ou voye videyo sa ba yo Ayiti, pou yo pa ta renmen bò kote w la. Paske, gon bagay ou di la k atire yo. Paske yo pa jwenn Ayiti, gon bagay ou di la yo pa jwenn Ayiti. Ou gentan di ou ka manje, ou ka abiye, ou ka peye kay. E tandiske nèg la nan peyi l lakay li, li pa ka manje, li pa ka abiye, li pa ka peye kay. Li stil nan lari. E gade valè ki bagay ou di nèg la ou ka fè. Nèg la, li ta renmen bò kote w. Pa bay tèt ou manti rasta. Lè w panse w ap fè yon bagay ki mal epi l okontrè w ap fè l. E kòmsi se di w ap di nèg la vin jwenn ou kote w ye a. Paske nèg la pa ka manje Ayiti boy. Pa bay tèt ou manti rasta. Gen bagay w ap di la, nèg la ap di, ah, misye pale l ap pale. Pandan w ap voye mesaj la bay zanmi w yo tande Ayiti a, yo menm yo ta renmen bò kote w la. Sa m t ap di w rasta, ban m fin tande dòl ti bout videyo la, e pou m fèmen. On mèd m pa wè k gen. On mèrd m pa wè k fout gen. Dayè, tout moun ki zanmi m ki Ayiti, m pa gen anyen pou m di nou konn ki moun mwen ye, m pa nan kache peche. Ou konprann? E sèl sa m te vle eksplike de Chili a. Pa fout gen anyen k serye, mèrd. Ou konprann? Mwen menm, m santi m bouke a sa k fè Ayisyen pase isi a. M fout santi m vrèman bouke. Ok. Videyo Rasta fini. De mo, sitou avèk. E Rasta di l santi l bouke avèk bagay Chili sa. Men Rasta pap janm tounen Ayiti. M ap retounen di l sa ankò. Pandan Rasta rive Ayiti a, gon pakèt bagay li fè, gon pakèt pwofi l fè, l pa menm rann kont si l fè pwofi sa yo. Li fè pwofi l pa konnen, men Rasta li menm pou l te fè pwofi, fò l te wè li gentan gen 3 machin anba a, fò l te gentan gen 2 kay anba a, fò l te gentan gen 2 tè, 2 teren bare an mi. Ou konprann? Ap tann li, se la l t ap panse l fè pwofi. Rasta rive l fè pwofi san l pa menm rann kont. Rasta ka travay kounya, Rasta ka manje, Rasta ka abiye, l ka peye yon kote pou l dòmi. E Rasta kounya pa dòmi nan chalè. Tande byen. Rasta jwenn dlo trete pou l bwè. Rasta jwenn manje li manje alè. Rasta kounya alèz, se kounya li wè l pa bon. Se kòmsi m ta di w, Anpil nan moun, ban m kite dosye sa, ban m kite dosye sa m aprann apre, paske dosye m ta pral manyen an la li trè long, ban m kite paske videyo a fini. E pou m fini a videyo a, e m ap bat yon bravo, m ap bat yon bravo pou prezidan dominiken an ki fè yon deklarasyon. Kounye a ou pral di m, ok, e pa misye bat bravo, eben misye pa t tande sa nèg la te di a, wi fò m bat bravo menm wi. Fason misye pale a, se yon fason ke Si tout prezidan nan mond lan te pale konsa nou tap soumen nou, nou tap ret lakay nou. Nou tap kwè nan sak rele batay, nou tap kwè nan revolisyon, nou tap chanje peyi nou deja. Kote w wè misye fè deklasyon sa la, li ta vle chanje, e li ta vle kanpe tout Ayisyen antre nan peyi a. Paske misye fè yon deklasyon ke li moutre w ke Ayiti avèk Sendomeng pa janm gon relasyon. Lal moutre la gon rankin. E l mande laprès dominiken, lap pale a dominiken yo, li mande nou gon lame. Poukisa nou gen lame sa a? E l di konsa, li mande pou kominote entènasyonal la pran reskonsablite l anvè Ayiti, paske li menm, li pa vin la pou l pran Ayiti, yon peyi k pi pòv nan mond lan, pou l ap vin okipe l, pou l ap sesi, e li pral fè sosyal li, li pral sela, li pral se lòt bò. Ke kominote entènasyonal la pran reskonsablite l. Yo menm yo pa la pou yo ede Ayiti. E deklarasyon misye sa. Nou menm, jounen jodi a m ta renmen konnen, prezidan Ayiti a kòman l santi l, lè prezidan dominiken fèk moute, l ap pale konsa otonòm, e kòmsi misye te gen sa nan rèv li, nan ajenda l depi l moute fò l atake Ayiti. E deklarasyon sa misye fè wi. Misye fè konnen dominiken avèk Ayiti pa janm gon relasyon. E l mande kominote entènasyonal la pou reskonsablite yo anvè Ayiti, yo menm yo pa la pou y ap vin trete, pou y ap vin okipe peyi pòv. Sa moutre w ke m ta renmen tout prezidan nan mond lan pale konsa, epi lè konsa nou menm pou nou pran konsyans deta nou, pou nou retounen, pou n al batay nan peyi nou, kont yon sistèm ki pa bon pou nou, pou nou fè yon revolisyon. Lè e pa yon revolisyon, e pa yon revolisyon pou lajan non, ni e pa yon revolisyon pou enterè non, yon revolisyon pou peyi Dayiti, pou nou menm, pitit Ayiti pou nou di wi, pou nou chita lakay nou, pou nou sispann mache. Al souse zo kay moun, pou y ap trete nou mal. Gade prezidan dominiken ki fèk moute! Li pa atake lòt moun se nou l atake. Epi jounen jodi a rasta rive Chili, li twouve ke Chili son malpwòpte peyi, son peyi son peyi santi kaka, son peyi di son peyi dat. E tandiske rasta, kote rasta soti a pi santi kaka. On peyi moun ap mache sou labou, sou fatra, moun ap dòmi nan dlo santi. Epi rasta ap trete Chili pa bon. Antouka. E m ta swete video sa mache epi l rive sou rasta. Ke Bondye beni tout moun ki tap gade ti bout video sa.